Delila m pa ka jwenn li. Li pral vin pale bay komedyen la, chak sa l pral di bay fòk. E David la, yo bay misye pase se yon moun konesans. Lè sa nou te gen. Madan Maniga men. Madan Maniga non. Sa peyi nou gen mesye? Apa lè wa sot di la ann pran chans. Mo sa yo egziste nan politik mesye ann pran chans. Yo pran yon moun ki de konesans, ki gen tout sa k rele bòn vye mès nan tout kondisyon, yo koule l. Sa nou peyi nou gen mesye? So, sa vle di la, ou, e lè eleksyon, lè bagay avan whatever sa l te ye a, Martelly pa t gen sètifika bòn vye mès. Li pa t sipoze jwenn li, pri sa a, paske lè w ap met tanga, w ap di betiz. Tande, apa m sot di w, nan televizyon, ou pa konn wè yon ti wonn, yo make mwens 10, mwens 12? Sa yo, Ou wè lè w gen yon psikològ ki vin lakay ou, ki ta depase vin lakay ou, nan gran peyi, gen de fim, mwen menm ti gason m nan, yo, ti gason m nan m fè a blan an. Manman l entèdi l gade televizyon lasemèn. Misye sou wo degre edikatif. Gen fim yo pa aksepte l gade. Lè w wè yo mete sa, se paske gen de sèn ki nan fim nan. Ki pral fè de efè psikolojik sou timoun mwens de 10 an. Lè w a si w pa t ko konprann m ap tou di w li. Lè w wè fim nan make mwens de 10 an, si pitit ou pako gen laj sa pa kite l gade l. Se paske senaris ki moute fim nan, li konnen psikolojikman fim sa gen de istwa k ap pase ladan l ki pral fè efè sou yon anfan de 10 an. Dans ce cas, pou evite dega psikolojik yo, yo make interdit aux enfants. Mèsi Près Montréal. Poukisa gon seri de mizik lè nèg la di get the fuck, fuck you that shit bitch and the body fest the cat the tech nan git. Yo bay vag. E chante w konn chante w pa ka rap. Thank you. M te rap eh, m gen prèv wi papa. M gen prèv wi, m gen prèv rap mwen, m ap voye track mwen moutre w. Ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bro, se paske nòmalman, Martelly t ap di de bagay timoun pa ka tande. Gen de bagay radyo pa ka pase. Si de bagay misye pa t si sosyab nan sa ke l ap emèt mizikalman. Jodi a nou pran l nou eli l prezidan de la repiblik. Kisa n de serye, de espesyal nan men Martelly? Èske jodi a le Lè l t al kandida a la prezidans lan, tande, tande wi, tande mesye. Pou ki rezon lè l t al kandida a la prezidans lan, nou pa t leve kanpe pou n te di non sa pa ka fèt, etanke Ayisyen k ap viv aletranje, pou n te di non malgre ke nou pa t gen otorite pou n te fè l. Paske yo pa bay. Men menm, men menm, men menm, David Estelis, je jure devant Dieu. David. Mwen jire sou fwa espirityèl mwen. Mwen jire sou sèl pitit mwen k rele Emmanuel Estelis, sèl grenn pitit grenn je Bondye ban mwen an. Mwen t al nan radyo etank atis, ti atis nan vil Tigwav ki pa anyen. Mwen di, mwen se fanatik Mateli kòm chantè. M p ap apiye Mateli etanke prezidan. Daniel frè m, Daniel Estelis, jodi a k ap pran pòz regrèt li a. Roody Polo, kouzen m, Tout te pou Mateli. Sèl mwen lakay. Daniel vin a foto Mateli l kole nan pòt lakay la. M chire l. Paske tout moun ap chache bon. Mateli pa t bon pou l prezante pou peyi a kòm prezidan de la repiblik. Men menm banm di w yon bagay. E Mateli oubyen ansyen prezidan Mateli se zanmi m li te ye nan showbiz la. M se nèg ki pral kay Mateli, Mateli kay Mateli byen ta. Atis m renmen tou, atis m renmen. Misye atis m renmen. M pa nan prezidan. Lè rezilta yo, m te kay Mateli mwen menm. Kounye a menm banm esplike yon bagay. Mwen konn Mateli. Ok. M pa pral pale de nèg on stage la ki petèt gen dwa eksprime li oubyen ap entertain moun nan premye fason yo te aksepte a. Paske lè l te, si l te fè l yon premye fwa ou te aksepte, ou te kite l mache, kounye a ou pa ka ap rele, ou pa ka tann se lè vòlè a fin pase pou ap rele bare. E pa atribisyon misye, misye pa t gen dwa prezidan. Misye pa t gen dwa prezidan. Mwen menm ban m di w. Jiska prezan. Se li wè ba nou yon sekrè. Li gen yon sekrè li pral ba nou tande. Non men menm li m klè. Lè Martelly annik fin prezidan jodi, Leroy Ah misye bay patizan li l ap regle tande papa. Non e sa k fè m di w se yon sekrè li ye paske se patizan li an l pral ba w, se yon sekrè l pral ba w. Men menm Martelly natirèlman se yon nèg mwen renmen. M renmen Martelly Paske w renmen l l ap fè l ka prezidan la monchè. Non men pandan m renmen l lan tou, lè Michel ta pral jwe Kafe Iguana premye bal li apre prezidans li an, mwen te poze misye yon kesyon kote ke pa tout nèg anndan tranble, e lè sa tout moun di a e jodi a yo bay Lewa respè, Lewa pa janm nan kaka nèg. E m al diskite sa avèk Michel jous Long Island nan otèl kote epòk festival Richard Hubert an, nou diskite sa. Sa w te di l? Sa w te di l? E, monchè, se videyo a pou m t al pran. E mwen konnen m tèlman gen bagay m fè nan vi m. Sa Martelly te di. Nèg tankou Guy Wewe Carel. Nèg tankou Guy Wewe Carel pa pran chans fè sa m te fè. Talè wi, yo pa pran chans fè sa m te fè, sa m te fè a. Kisa Martelly te di l enteresan? Pase nèg sa ede ti sousou wi. A ti san pa tonbe nan bagay sa papa. Tande, non, ou pa bezwen ladann non. Nèg sa yo menm, si yo genyen l, yo menm yo konn sa yo pral fè, yo pral itilize l pou yo montre yo te poze kesyon sware a. O men kisa Martelly te reponn yo. Men m pa itilize bagay sa pou m te fè moun konnen ke Lewa te gen kouy oubyen Lewa te gen grenn nan mouda l, li te poze Martelly kesyon sa. Men nèg sa yo, si yo te fè Martelly sa, Martelly, tande wi, Martelly t ap mande yo goumen. Martelly ap antre anndan manman yo. Men Martelly konnen m s on nèg ki liberal. Misye konnen m s on nèg ki straight, like, straight shooter. So, misye konnen m s on nèg ki gen menm tanperaman avè l. Martelly se nèg li mande pou mwen, yo di Lewa New York wi, li di a, gyèt manman Lewa menn, Lewa bad prezidan bagay. Pandan misye pa de konpòteman pou l te prezidan de la Repiblik, on est tous d'accord. An nou poze, an nou poze. Non, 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 non. Men malgre tou, pou mwen, Martelly a été un très bon président. Leroy, an nou poze. Entouré, Kisa l konkretize? Entouré de beaucoup Kisa l konkretize? Leroy, an nou poze yon kesyon. Tande. An nou poze yon kesyon. Èske Martelly ta dwe prezidan Ayiti, wi ou non? Wi ou non? Wi, non, poukisa? Wi, wi, poukisa, non, poukisa? Prezidan Ayiti, wi, poukisa, non, poukisa? Non, poukisa? Elabore. Si wi, Repoze kesyon ankò. Èske Èske w aksepte Martelly te gen dwa pou l prezidan de la Repiblik? Si wi, poukisa? Si non, poukisa? Le fait que Martelly se t on nèg ki te konn ap denonse tou, ki te konn ap fè kanaval, ap kouri dèyè gouvènman epòk sou Aristide, m panse misye te gen yon rèv. Martelly.